Moun Lèzili yo, kote nou? A wè, kote fanatik Lèzili yo, moun San Pedro de Macorís yo? Lèzili pote pou nou yon kokennchenn konkou ki pral fèt 25 jen an, wi, 25 jen an, à ne pas rater. Yon 25 jen de jwa, yon 25 jen kontantman, wi, yon 25 jen kote ou pral jwenn diferan gwoup ki pral chante, ki pral met plezi. Kiyès ki pral leve twofe sa? Sa m pa konnen. Ayayay, gade yon Lèzili mesye ki toujou ap kreye bagay, k ap toujou k ap fè bagay. Moun Lèzili yo, gade, nou pral site kèlke gwoup ki pral patisipe nan konkou sa. Ou menm, hey! Pa rate, m p ap di w sa k pral pase, vini wa wè l. Mezanmi tèt chaje pwoblèm depi kounye a atis yo koumanse ap manje fèy siwèl mezanmi ap manje gòm balèn ap mete vwa yo a la dispozisyon y ap pare mezanmi pral gen bagay pral gen zen nan konkou sa mezanmi kòm animatè w ap jwenn Berthodos Sival ki pral mete chalè ki pral mete cho mezanmi avèk 3 manm jiri yo ki gentan prè k ap tann jou 25 sa rive ki pral met plezi. An premye lye kòm gwoup ki pral patisipe w ap jwenn Sonido Celestial wi avèk maestro Miguel Santana ayayay. W ap jwenn Splendeur de Dieu answit w ap jwenn Batayon nèg sa yo gen konpa sovaj ayayay nou p ap bliye pou nou di w ap gen Ebenezer nan konkou sa ayayay avèk maestro Polycarpe. Rete m poko fini toujou fò ti ret tann mwen gen lòt gwoup toujou nou genyen koral legliz la oh oh avèk maestro frè Pierre Paul ki pral anime piblik la pou l leve twofe sa epi frè Renald pou Kris di li menm l ap vini li vin nan konkou li p ap ale san l pa leve twofe sa answit Elèv Vayan de Jezi Kris wi nèg sa yo yo gen bagay nan men yo yo konn chante ah ah. Avèk nou Koral Inivèsèl dè Prezestime, Maestro nou Jid. Yo gen bagay, yo gen bagay. Ooh ane pa rate 25 jen sa pral gen bagay pral gen bagay. Pou plis enfòmasyon ou ka kontakte nou nan nimewo k ap pase anba ekran an. Alo maestro Nason Lèzoli.